Salut, bonswa tout manm sou gwoup fanatik pawòl Bondye a labib nan non se Chè Marie Michel depi Repiblik Dominikèn Cristo Rey. Nap kontinye avèk lekti Ann li Bib la. Nou tèmine avèk liv Oze a ki gen 14 chapit, nap antre pou ou nan liv Jowèl la nan chapit premye a jodi 31 dawout 2020. Nou li pawòl la anba pouvwa Granmèt la o non de Jezi. Men mesaj Senyè a te bay Jowèl, pitit gason Petyèl la. Nou menm vye granmoun yo, koute byen! Nou menm ki rete nan peyi Jida a, louvri zòrèy nou. Èske nan tan pa nou, osinon nan tan zansèt nou yo bagay konsa te janm rive? N'a rakonte pitit nou yo sa. Yo menm, y'a rakonte pitit pa yo sa. Lèfini, pitit yo menm va rakonte l bay moun k'ap vin apre yo. Sa jenn ti krikèt yo kite, gwo krikèt devore yo sa. Sa gwo krikèt yo kite, ti cheni devore sa. Sa ti cheni yo kite, gwo cheni devore sa. Leve non, bann gwògè! Kriye non, nou menm ki renmen bweson, pete rele! Paske pa gen rezon rezen pou fè diven ni vo pou nou ankò. Yon lame krikèt atake peyi nou an. Yo gwo nèg, moun pa ka konte yo. Dan yo tankou dan lyon. Kwòk dan yo tankou dan femèl lyon. Yo fini ak jaden rezen nou yo. Yo manje tout pye fig frans nou yo. Yo wete tout kòs pye fig frans yo voye jete atè. Branch pye rezen yo rete kanpe tou blanch. Nou menm pèp la, nou mèt plenn. Tankou yon jenn fi, rad sak li sou li, k ap plenn lanmò fiyanse l. Pa gen grenn jaden ni diven pou fè ofrann nan tanp Senyè a. Prèt yo, sèvitè Senyè a, nan lapenn. Tout jaden yo blanch. Tè a nan lapenn. Tout pye ble yo fin mouri. Pye rezen yo cheche. Pye oliv yo rabougri. Kiltivatè yo pa konn sa pou yo fè. Moun k ap okipe jaden rezen yo ap plenn paske pa gen ble, pa gen lòj. Tout rekòt yo pèdi nèt. Pye rezen yo ap cheche, pye fig frans yo ap mouri. Pye grenad, pye palmis, pye pòm, tout pye fwi nan jaden fin fennen. Pa gen moun ki gen kè kontan ankò. Nou menm prèt yo, mete rad sak sou nou. Pete rele! Nou menm k ap sèvi devan lotèl la, mare ren nou. Ale nan tanp lan, pase nwit lan ak rad sak sou nou. Nou menm k ap fè sèvis pou Bondye m lan, nou nan lapenn. Pa gen grenn jaden, pa gen diven pou fè ofrann nan kay Bondye nou an. Bay lòd pou yo fè jèn. Rele tout moun vini. Sanble tout chèf yo ansanm ak tout moun ki rete nan peyi a, nan kay Senyè a, Bondye nou an. Rele nan pye Senyè a. Ala yon gwo jou, papa! Jou Seyè a pa lwen rive. Se jou Bondye ki gen tout pouvwa a ap vini kraze brize. Jou sa a ap bay gwo lapenn. N ap gade konsa rekòt nou, n ap gade konsa rekòt nou yo ap disparèt devan je nou san nou pa ka fè anyen. Pa gen kè kontan, pa gen fèt nan kay Bondye nou an. Grenn yo plante yo rete anba tè. Kay depo yo fin kraze. Galata yo vid. Pa gen rekòt pou mete ladan yo. Zannimo yo ap plenn, bann bèf yo pa konn kote pou yo ale. Yo pa jwenn anyen pou yo manje nan savann. Ata mouton yo ap soufri grangou. Seyè, m ap rele nan pye ou, paske sechrès a la fini ak jaden zèb yo. Ou ta di se dife ki boule tout pyebwa yo. Ata zannimo nan savann yo ap rele nan pye ou, paske tout larivyè yo chèch nèt. Dife boule tout zèb nan savann yo. La parole du Seigneur. Amen.